men, madanm patnè m, men, depi lè fini m pa t menm konn sa non, men. M pa menm konn sa non. E sa k bèl la, men, e sa k bèl nan lanmou lib la, men. Malgre nèg la, ou a madanm ni, men, ya p ap di w anyen, paske kounye a menm mwen menm tou, madanm mwen te bezwen pou l frape. Antoulèka, m te gentan pran devan, m pa t konnen se madanm misye l te ye. Men kanmenm, m gentan mennen 1 0 sou li la, tu vois, ok, 1 0, m pa konn kòman l pral fè pou legalize, men bagay se tout vwa l t ap pale a, m pa nan bagay sa, se pou sa. M fèt kare di l pa dakò, m fèt kare di l pa dakò. Se bon m antre tande paske jan m wè bagay yo ye la, m al fè yon ti kouche. Kòman w ye pitit? M anfòm wi, ou menm? Ah m byen, m ap bouje, m anba yo. Kòman mennaj ou ye menm? Li trè byen. Fò mande, fò fè yon diferans kiyès ladan yo. Ok, youn ladan yo, paske mwen m konnen e yon sèl mennaj ou genyen. Ou konnen, men mwen menm m pa konnen m gon sèl. Ban m yon ti bagay non. Wi, ou menm ou pa janm pa bezwen konnen. Ah, ban m ti kal. Oh, ou konnen Greg. Ou pa t konn pale, ou pa t konn tande pale de Greg non? Non, m pa t konn tande pale de li. Oh, jèn nonm piti. Ah, sa se yon long istwa, m pa ka di w tout istwa sa piti. Tèt chaje. Ban m di w, wè jèn nonm sa? Anfen, wè, anfen, m pa ban m di w sa ki pi enpòtan, wè, si w mande goute l, w ap mande rete. Ou serye? Sa vle di m ka mande goute tou? Oh, pa gen pwoblèm. Oh, enben mennaj lan menm? Mennaj mwen, w ap goute mennaj mwen an tou? Oh, toulède bon? Oh, bon menm, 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 menm. Pa gen diferans? Gen diferans wi. Men savè pa yo, e chak gen, kòman m te ka di sa la? Ah, anfen, toulède se siwo, se fann nan bouch. Bouch, m ta renmen goute toulède. Ou renmen goute toulède. Men a kondisyon w ap goute mennaj mwen avan, aprè sa w ap goute Greg. Ok, si pa egzanp m ta fin goute mennaj ou an, m goute Greg, epi m ta wè m pi renmen mennaj ou an. Mennaj mwen, oh, mennaj mwen an pa gen pwoblèm. Ou ka toujou renmen l, renmen l. Jis pou m renmen l, pou m gen l pou kò m, li pa bezwen al nan lòt fi wi. Kòman pou l renmen w pou kò l la? Non. E mwen menm? Oh, kòman e ou menm nan? Imajine w, ou renmen ansanm avè l, ou konnen gen yon lòt nèg deyò a ki dous, konsa tou l gen dwa annik goute m jan w wè m di an, l renmen m tou, sa w di la. Mon chéri, désolé. M pa gen pwoblèm. Ok, ou se zanmi m, pa yon sèvis ou mande m m pa p rann ou, ni tou pa yon sèvis m konnen m ap mande w tou pa p rann mwen. M ap ba w goute mennaj mwen an avan, apre sa m ap ba w goute Greg. Wi, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, men pa gen pwoblèm tou. M kontan wè w wi. Ni mwen menm tou wi sè m. Kote w ta pral la? Ah, m kot mennaj mwen an m sòti wi. Oh, ok. Nou bèl wi. Mèsi, ou menm tou. Tèt chaje w ap trip sou mwen. Oh, ou bèl. Pa fè sa. M ale wi baby. Ebyen ok. Mwah. Dakò. Bon, m rele Dayou. Paske bagay sa ti dam sa di m la. Alo Dayou. Kòman w ye pitit? Ah m la wi, m anfòm. Woy pitit m bezwen w wi, vin kote m non. Menm ti kote w konn nou konn chita a. Ebyen ok, m ap tann ou kounya baby. Ebyen ok wi. Nan 5 minit? Ebyen ok cheri. Bonswa madanm. Cheri, kòman w ye? M anfòm wi. Sa w regle? Ah, ou konnen m poze, e ou menm? Wi pitit, ou bay wi, m rele pou m vin di w la. Kisa l ye la? Paske m konnen e konseye sou ye, fò di jan moun yo konn sa m pa konnen pitit. Zanmi m nan, Dayou, ou pa rekonèt demwazèl sa a? Demwazèl m konnen w konn ap mache ansanm avè l la? Wi pitit. Ti fanm sa gen de nèg ki dous. Ch pitit, lè l ap pale m de nèg yo, se nan kè m ou pa ye. Pa di m anvi pran yo nan men l non. Pitit, bon l ban m aksè. Oh, kòman sa? Li di m ka goute toulède, men avan fò m goute mennaj li anvan. M pa ba w konsèy sa non sè m. Sa m di la a, e sa m rayi la, ou pa janm ban m yon bon konsèy non. Non madanm, mwen pa ba w konsèy sa. Kidonk li gen de madanm. E sesi li tèlman, ti fi sa tèlman pa bon. E sesi li tèlman ap mache pran nèg, m pa ba w konsèy pou al pran nèg ti fi sa non. An cheri, jan m wè la, m pa renmen, fò m ta goute toulède. Non, mwen pa ba w konsèy sa. Kidonk, epi tou, ou ka rete tann, Bondye ka ba w yon nèg pou rete, men se pa pou di se mache w ap mache pou pran nèg moun. Cheri, ban m di w yon bagay, imajine w pa gen nèg madanm yo make sou yo non cheri. Mwen vle w toujou sonje sa, si w gen yon rèv, pa ezite goumen pou w reyalize l. E si w vle moun ede w, kòmanse ede tèt ou dabò. Travay si w vle jwenn siksè. Yon moun ki pa travay, p ap janm fè siksè. E sèl kote w jwenn siksè avan travay, se nan diksyonè. Pour reprendre une belle formule de Pierre Corneille, aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années.